Yeah, nou salye laprès ekrit, televize, ki fè deplasman, ki vin wè, jounen jodi an vin konstate nan ki eta Matisan Fontamara ye. Lè n ap gade pou n wè yon popilasyon ki livre a li menm, kote ni prezidan, ni direktè lapolis, yo kanpe ap bay manti. Lè direktè lapolis la kanpe l di ke aks Matisan aksesib. Kounye a, kesyon n ap poze, èske se gran ri an ki priyorite direktè lapolis lan avèk laprezidans? Jodi a lè n ap konstate nou gon ekip moun k ap dòmi sou plas piblik, bounda yo tounen laptòp tèlman l kale bouton. Jodi a la, nou gen 2 chèf gang anndan twazyèm sikonskripsyon ki se Izo a Ti Lapli ki met tèt yo ansanm. Depi se kote yo pase nan Matisan, se met dife, yo piye, boule, epi bote tout sa yo jwenn sou wout yo ale. Jodi a la n ap mande Leta ayisyen pran responsablite l. N ap mande lapolis wè lè kòmsi se bay gran nèg yo ki menase, yo tout pran lari an. W ap gade sou wout aryopò, yè m sezi m wè lapolis lan te efikas. Pou yo te sekirize bagay Boulos, Apèd, nèg sa yo paske yo gen non. Èske nou menm Matisan, èske se paske nou se ti nèg geto? Oubyen èske se paske nou soti nan klas pòv la ki fè n pa merite jwenn sekirite nèg sa yo genyen la? Alò, se yon mouvman ki p ap kanpe toutotan ke lapolis pa pran responsablite l pou l retabli lòd anndan twazyèm sikonskripsyon an. Pandan 3 zan la, nèg Ravin avèk nèg Vilaj de Dye bezwen chanje mèb lakay yo, yo kraze yon lapè ki te genyen pou yo bote ale tout sa k gen sou wout yo. Nèg yo vòlè bagay tout moun, yo vòlè moto, yo vòlè nan boutik moun. Jodi a la, nèg yo rantre nan Matisan, yo kraze, yo brize, yo boule. Menm yon kote k rele nan Vaval, ki gen yon apatman pou moun k ap travay nan EDH, yè nèg yo mete la an otaj, yo met dife ladan l. Alò n ap mande Leta a, si se te pou Boulos espas la te ye, èske yo pa ta pral sekirize l? Nou menm pèp Fontamara, pèp Matisan, nou di sa p ap pase. Toutotan Leta pa pran responsablite l pou l vin retire pèp la nan sa l te ye a, nou p ap debloke wout la. Sa vle di nou menm nou bloke wout la toutotan Leta pa fè menm efikasite n te wè yè yo te fè sou wout ayewopò a. Se si e sèten ke Fontamara nou p ap bay aksè toutotan Leta li menm li pa reponn avèk deziderata nou. Wi, nou kanpe sou sa. Toutotan Leta pa pran responsablite l, nou fèk kare bloke gran sid la, gran antre sid la. Mwen menm, m se youn nan jèn gason ki fè anpil pwomosyon pou lapolis la. Nou se nèg ki ba yo teknik tou si yo ta vle bloke. Nou te toujou di Leta a, kansè sa k ap soti nan vilaj la, nou te ba yo fòmil. Nou te di yo depi yo bezwen bloke nèg sa yo, anndan Site de Letènèl, mete cha blende la yo. Se la nèg yo itilize yo pase pou yo al soti nan enpas Tanpèt, pou yo soti nan 2B, nan 2A, pou yo rantre nan Lajwa, pou yo vin met popilasyon Matisan 4 la deyò. Alò nou toujou di Leta a sa. Nou di Leta a pran responsablite l. Si w pa pran responsablite w, nou menm antanke pèp, antanke sitwayen, n ap pran responsablite a pou ou. Ebyen nou di mèsi anpil. Nou remèsye w.